Ou ta renmen aprann konn fè kafe sa? Swiv videyo a jiska la fen. Ou la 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 la, se koupe dwèt. Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye? M espere nou anfòm, Vibe Cuisine ki antre lakay nou pou yon lòt ti resèt. Mes amours, jan ke nou wè a, jodi a nou pote yon ti kafe pou ou. Ok, m konn anpil nan nou pa konn fè kafe sa, ebyen jodi a m pote l pou nou. Jodi a m pote yon soulajman pou anpil medam chak maten ka fè kafe. Ann ale nan videyo ansanm avè m. Pou fè kafe sa, n ap bezwen 50 gram kafe. E pa kafe ama a non mes amours, se kafe n konn mete nan dlo cho ki prepare byen rapid la. N ap mete yon tas edmi sik, n ap mete demi ti kiyè kanèl, epi n ap mete yon tas dlo cho. N ap kite l bat pandan 10 minit jiskaske li ba nou testi ke nou pral wè a mes amours. N ap di byenveni avèk tout nouvo abòne nou yo, epi n ap di mèsi avèk tout ansyen abòne nou yo. Mes amours, mèsi anpil pou sipò nou. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, men toujou ap gade ti videyo nou yo, sa w ap tann? Vin abòne! Si w renmen jan Vibe Cuisine antre lakay ou, si w renmen jan ke nou pote ti resèt sa yo pou ou, abòne, like, kite yon ti kòmantè pou nou. Mes amours, men testi ke m t ap pale nou an. Kounya la mes amours, pou nou al bwè kafe a, n ap mete 2 ou 3 kiyè kafe a nan yon tas, jan ke nou wè m ap fè a la. Apre sa, n ap mete lèt nou, ok, fòk lèt la cho. Moun ki pa konn bwè lèt, ou ka mete dlo cho, ok mes amours. N ap brase li byen brase jiskaske li fonn. Meu Deus, bagay sa tèlman bon, tèlman gou, anfen. Fè l pou nou ka wè si se manti m ap ba nou. La mes amours, m ap anbale kafe m, mwen pral mete l nan frijidè, ok, nan pati anba. Chak maten, ou p ap bezwen fè kafe ankò, w ap annik jis pran 2 3 kiyè, ou mete l nan yon tas, epi lapè. Meu Deus, ou la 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 la, se koupe dwèt. Bagay la tèlman bon, m pa vle fè twòp dyòlè mes amours. Mwen espere ke nou te renmen ti resèt sa, mes amours, pa bliye kite yon like, kite yon ti kòmantè e pataje l avèk yon zanmi ke ou konnen resèt sa ap itil li anpil. N ap tounen avèk yon lòt ti videyo pou ou. Bizou, bye bye, à la prochaine!